Nan cho sa a, pèsonn pa epanye. M tande Labib fè nou konnen, Jezi te pran 6 jou pou l kreye syèl la, tè a, avèk tout sa ki ladan l. Eh! Misye pral kraze peyi a. Satan pran yon segond, li kreye Ayiti avèk bann ti mesye sa yo. Manman! Manman prank! Manman! Vye blan sa a ki se Jezi a, jodi a la, vini m pale w pitit gason m, M pral rache w mòso pa mòso, m pral pike tout tou bouda w dimanch Pak la la pou m fè taso pou m manje avè w pitit gason mwen. Vini m pale w. Papa, padonnen yo, paske yo pa konnen sa y ap fè. Blan je vèt sa a, Ki nasyonalite w? An se moman, se nou k gen pouvwa, se nou k gen cho isi, nou bay moun nou vle pouvwa. Tag Ti Joe pou mwen, di li se Jezi pou finisman ane a. Sa w di m lan an? Wi Ti Joe, mache avèk ak de nesans ou, e paspò, kat demalòg ou, pèmi de kondwi, Epi matrikil fès ou. Mennen m tounen. Mennen m tounen. M ap ba w prensip yo nan paradi a. E jodi a la, e zanno k nan zòrèy mwen, sa koute 50 mil dola ewo. E linèt ki nan je m, sa koute 50 mil dola ewo. Cheve k nan tèt mwen, sa koute 100 mil dola ewo. Gade Rolex sa, m pa ka fin bay pri an. Paske jodi a la m trè chè nan show a la. M trè chè. E tout fanatik 3 rezon yo, tape nan kòmantè a. Nou la pou 3333. Se nou k wòch latè, pa gen mouri pou nou. 3 rezon, cho paradi a.